Sitiyasyon an konplike, pwoblèm yo anpire, nou p ap fè twòp kòmantè, men n ap kite w swiv kisa yon jounalis pewouvyen ap fè nou konprann de sitiyasyon ayisyen yo. An nou swiv. Agencia EFE acaba de publicar hace unos minutos una información completa sobre la crítica situación entre las fronteras de Perú y Brasil. Ajans AF fèk anonse yon enfòmasyon konplè sou kriz k ap evolye nan fwontyè Pewou avèk Brezil la. El gobierno del señor Bolsonaro ha autorizado por 60 días que las Fuerzas Armadas tomen el control de la frontera. Gouvènman Bolsolano an, li otorize fòs ame brezilyèn nan pou l kapab pran kontwòl fwontyè la pandan 60 jou. Para impedir el desplazamiento de migrantes haitianos, como se. Pou anpeche ke imigran ayisyen yo kapab deplase soti Brezil. Como se sabe, hay un grupo numeroso de haitianos que hicieron el recorrido hace algunos años de ida hacia. Pandan, piske, kòm ou konnen ke gen yon gwoup trè nonbre ayisyen ki pran wout sa depi plizyè ane pou kapab kite Brezil pou ale lòt kote. Brasil, donde fueron acogidos luego del terremoto que el 2011 afectara a este país. El problema es que la situación en Brasil de los haitianos. Pandan ke yo te kite Ayiti pou koz tranbleman de tè an, e kòm ou konnen ke sitiyasyon Brezil lan, li pa non sèlman koz pwoblèm kowonaviris lan. Por no solo la crisis del coronavirus, sino por la crisis económica, se han quedado sin. Men li tou se yon kriz ekonomik paske yo rete san travay. Quedado sin empleo, no tienen recursos, los ha empujado al desesperado intento de regresar a su país. Kriz mank de travay sa, mank danplwa sa, li oblije yo, pouse yo ale pou yo kapab retounen, alò gwoup ayisyen sa yo pou yo kapab retounen an Ayiti. Misma ruta, por tierra, atravesando el Perú. Están. Yo oblije pran menm wout sa ke yo te vini an, daprè jounalis sa, menm wout sa, yo travèse Pewou pou yo kapab pa, pou yo pran wout sa pa tè, pou yo kapab tounen menm kote yo te sòti a. En este momento en la frontera, un numeroso grupo de ellos tomó el puente internacional. E nan moman sa a, gen yon gwoup trè nonbre ki pran pon entènasyonal sa a ki relye Pewou avèk Brezil lan. Une Brasil con Perú, trataron de ingresar violentamente, hubo un enfrentamiento con las autoridades peruanas, hubo heridos. E yo ap eseye pou yo pase e te genyen yon afwontman ant gwoup ayisyen sa yo avèk otorite pewouvyèn yo e te menm genyen blese. Y todos fueron devueltos a Brasil. Originalmente eran 350 personas, según el reporte de EFE. E tout moun sa yo te retounen, yo te oblije pouse yo retounen yo Brezil. E te gen yon gwoup ki te plis ke 350 Ayisyen. Daprè AFP. AFP. Que están en la ciudad de Acre, que no tiene más de 70, 80 mil habitantes. Nan vil Acre ki pa menm genyen 70 oubyen 80 mil abitan. Está en medio de una tremenda crisis, porque no solamente están afectados por el coronavirus, tienen una epidemia de dengue y Non sèlman e vil sa a l ap travèse yon kriz ekstrèm, yo genyen kowonaviris la k ap ba yo pwoblèm, e an menm tan tou Brezil nan zòn Acre gen yon epidemi deng, yon maladi ke yo rele deng, ki ap trakase vil sa e vin jwenn pwoblèm ayisyen yo mete sou sa. Encima, inundaciones que los están afectando seriamente y ya su capacidad de atender a estos 500 haitianos ha llegado. E non sèlman yo genyen kriz kowonaviris, yo genyen maladi deng lan k ap ba yo pwoblèm nan Brezil nan zòn Acre, an menm tan tou yo genyen yon gwo inondasyon paske lapli ap tonbe anpil, yo gen yon inondasyon, sa vle di ke yo pa genyen kapasite pou yo jere 500 ayisyen ki nan zòn nan. Ok, kesyon lapli an, nou pral fè w tande yon jèn demwazèl ayisyèn k ap pale de lapli an, kòman lapli a ap tonbe sou yo, yo pa gen kay pou yo dòmi, nou pral envite w tande sa. Tande sa byen. Passa, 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 por favor! Você não tem coração! Vai 15 dias aqui sem comer, sem dormir! Chuva, muita chuva! La k ap pale, li di konsa ke li èske nou pa genyen kè, sèlman pase nou bezwen pase, paske nou pase 15 jou la san manje, san dòmi e genyen anpil lapli pou konfime pawòl jounalis la te fèt sot di a. Simplemente al límite. E yo rive nan limit yo. Que tendría que hacerse con intervención directa del Alto Comisionado de Naciones Unidas. E, dapre sa yo fè konnen la, yo di konsa ke men sa yo oblije fè, Wo Komisè Nasyonzini an, li deklare ke se mete yon avyon a la dispozisyon yo pou yo kapab retounen moun sa yo an Ayiti, depòte yo. Trasladar por avión a estas personas hasta su país, hasta Haití, antes de que el tema se ponga peor. E yo di ke yo dwe mete yon avyon, Nasyonzini foure bouch, li di konsa ke yo dwe mete yon avyon a la dispozisyon de moun sa yo avan ke sitiyasyon an li vin pi mal. Deklarasyon Wo Komisè Nasyonzini an ki fè konnen ke avan ke sitiyasyon sa a vini dejenere pi mal, yo sipoze mete yon avyon a la dispozisyon pou yo kapab retounen Ayisyen sa yo lakay yo nan peyi yo, se pa tounen yo Brezil, lakay yo nan peyi yo. Sitiyasyon an li vin pi konplike pou Ayisyen yo paske Ayisyen yo pran zòn sa a ki rele Akre a, ti zòn sa a, daprè sa nou sot tande la a, e zòn sa a ki gen apèn si l ka genyen yon 700 mil moun k ap viv ladan l, men yo pa genyen kapasite pou yo jere, pou yo kenbe 500 Ayisyen sa yo paske zòn sa a li genyen nan 3 flewo ki sou li aktyèlman la a, paske nou sot tande yo li genyen kowonaviris la k ap bay pwoblèm, li genyen yon maladi deng k ap bay pwoblèm, e an menm tan tou li genyen l ap fè fas avèk yon gwo inondasyon. Sitiyasyon an vrèman konplike pou Ayisyen yo, men kesyon n ap poze tèt nou, kèlkeswa sitiyasyon Ayisyen ap travèse, etranje oubyen ankò otorite etranjè yo, yo toujou foure bouch avan ke otorite ayisyèn yo foure bouch yo. E w ap ka, n ap kapab swiv jiskaprezan, pa genyen, sa fè anviwon plis ke 16 ou 10, alò nenpòt 18 jou, pa genyen youn nan otorite ayisyen yo ki foure bouch nan kesyon an. Nou di w dosye sa a, n ap swiv li pou ou jiska lafen. Nou se Ambos Lados. A chak moman sitiyasyon an evolye, n ap aktyalize enfòmasyon yo pou ou. Abòne w avèk paj la, abòne w avèk kanal la, aktive klòch notifikasyon an pou w pa pèdi youn nan enfòmasyon ke n ap genyen pou nou bay yo. Tchaw tchaw, a la pwochèn, nou se Ambos Lados. Li gen presizason pas.